Shit, man. Ban m soti, ban m al lakay la, man. Yeah, bon la, ban m antre. Yeah. No, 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 no. Woody Beats. Ronald. Mwen gon demwazèl mezanmi mwen renmen anpil. Chak jou m ap kontize l pou m di jan m ta renmen nan vi l. Yon bèl vi chaje bonè se sa mwen toujou ap ofri l. Se ta pi gwo onè yon jou si m ta wè m vin mari l. Chak fwa mwen di l jan m renmen l dlo. Yeah man, bagay sa cho nan tèt mwen la papa. Ha, w ap fè dread man, m pa nan dread la non man. Mwen renmen cheve man, mwen renmen cheve. E pa e pwoblèm. Non, pa mande sa, kot ti fanm ka bay vin la? La bay vin la kounye? La pa vin la, li gen pou l tcheke m nan baz la la. Eh wi? Yeah, li gen pou l tcheke m. M ap tann li men m di w m konnen l sa ka, oh, m pa di m konnen l a 100 pou 100 men m ka konnen l. Si e zo sou li men. Ah bon, sa ka rive baz men m ka konn manzè. Ah ben ok. Ban m tann manzè pou nou wè frè m. Yeah, la pral pase la. M pa pran manti papa, fò pa di sa konsa men. Paske fanm yo nan Broward la m tèlman gen kontwòl yo, baz. Nan moman la m gen fanm pase fanmi m frè m. Shit. Manzè konprann li pa sòti. Manzè pa sòti? Yo, fanm pa janm pa sòti non baz. Sa e nan ou li ye. Depi apèn m kwaze avè l men. Apèn m kwaze avè l fèk fèt m pa panse ou konnen l. Depi lè w te kite lòt bò a m pa ko fè zòt sa avè l non. Ah bon, sa ka rive men m pa konn fanm nan. Woody Beats. Mwen etone, ou konn misye? Yeah, m konn wè l ap jwe movie. Yo, m ba l, m ba l. Ey, pran ti tan nan. Yo. Yo, m konn fanm nan. Fanm sa like tout foto m nan Instagram nèt baz. Aprè manzè ekri m, manzè di m konsa li bezwen yon video shoot mwen bay, konn wè m fè video, fè mizik bay. Yo, m pap ba w manti baz. M konn fanm nan. Si e bon madanm ou frè m, yo, m pap ba w manti. E patnè m ou ye deja. Kilè l ye la? Yeah. E patnè m ou ye deja, m pa ka blow kòmsi a madanm ou. Men baz, yo, si yon lòt nèg patnè, m kraze sa wi, m konn fanm nan wi baz. Men n ap jere sa. Fanm nan. Èske w ap di sa? Yeah, m sonje w t ap di sa. N ap fon jan jere sa men. Non, m ap jere w, m pap bay non men, m pap. Pa al koze a manzè. M santi m chofe la. Ou chofe, tout bouda w ap swe la. Ebyen pito m pap vye bay, m pap vye bay. Ann poze, ann poze. Yo. M pap rete non men. Ou pap rete? Ya, m ap lage m. Woody Beats. M pap pale. E sa yo, e sa yo di la ye men. M di nèg la m konn fanm nan, l ap pale bagay, ou ba kòdèt. Woody Beats. M pa vle w nan pale a nèg sa yo, paske nèg sa yo se nèg k ap fè vye zak isi, vye dil, vye bagay. So fò w pridan ansanm avèk yo, ok. M pa vle ou nan pale ansanm avè jan de nèg sa yo. Se nèg ki toujou cho, ki toujou gen pwoblèm. Ok? Dakò. Men se jis m konn wè sou Instagram, epi m konn wè videyo, se pa yon moun ke m pale avè. Ok, m ta swete sa. Woody Beats. I need money to do my hair. Like, you haven't given me money at all. Like, I need money. Cheri, fò w pran ti pasyans paske ou wè bagay yo poko gen kòb. Peyi a lòk, peyi a bloke sou nou. Fò w ban m yon ti tan, ban m yon ti tan pou travay ouvè, pou m travay jis pou m ka ede w. M anvi fè sa, m anvi ba w kòb pou fè w bèl. M renmen lè madanm mwen bèl. Poukisa w pa ka ban m yon ti tan? Jis ban m yon ti tan, sa ap fèt kanmenm. Chak jou w ap di m sa, like, I need money. Like, you always saying that all the time, but you never give me money. Like, I need money. Ok, m panse se dènye fwa m di w sa, m ap mete cho pou m regle bagay yo, ok? M ap ba w kòb la pou w al fè. M ap ba ou l, m ap ba ou l. Ou mèt ban m yon ti tan, m ap ba ou l. M ap ba ou l, ok? Ban m yon ti tan epi jis m ap fè sa. M panse semèn k ap vini tout bagay ap ok, m ap jere w. Ou pa bezwen fache, se mwen ki pou ba ou l, m ap ba ou l, ok? Okay, I have to go home because I got something to do for my mother, right? Oh, konsa menm cheri, menm yon ti bo menm. Ou pa menm peye pou cheve m menm. manje pitit ou. Mesye, Etazini an, bagay yo malè vre mesye. Depi ou pa gen kòb, ou pa gen fanm menn. Men m on ti bo wi menn. Mennaj mwen pa fè pou mwen paske m poko bay kòb pou l fè cheve l. Livè dlo. Ok, antouka. Semèn k ap vini m panse m ap jwenn kòb la. M ap rezoud pwoblèm sa kanmenm menn. Solèy sa cho la wi menn. Yon ti flannen nan blòk la la. Si m ta jwenn yon ti nana menn. You the one that I saw on Instagram? Yeah. So what's up? Good. Why you ain't text me? Yeah, but bro, I'm not gonna talk to you 'cause ou se mennaj zanmi m, so we're not gonna go out. Don't worry about him. We don't really go out like that. Nou pa like nan yon relasyon konsa. So just Don't say that, bro. Li di men mennaj ou li ye. Se pa mennaj mwen li ye. Woody Beats. Sa w fè nimewo m? M already pale avè w deja though. Ok, anyway. 754 236. Can I take a picture? Ou bezwen fè foto m? Yeah. Like, avè m? Let me see. Oh shit, you're cute wi, so. Yeah. Pase ankò, pase m wè. Oh, sa pa t bon. Ok, sa bèl wi. Yeah. Alright though. Ebyen m pa prete non, so. Nou m ale cheri, so n ap wè. Alright, m te kontan wè w. You too. Alright. Bon, kiyès k ap pral konsa la? M pa menm gen randevou a okenn moun. Oh, kisa? Oh, madanm, sa k ap fèt la? Mezanmi, humm. Kòman w ye? Sa k gen menm? Ki mirak? M pa t konnen w t ap vin la non, sè m. Bon, e zen m gen pou ou, pitit. Sa k gen, pitit zen? Ann antre ma chérie, vin ban m zen. Ooh ma chérie vin ban m zen, vin ban m zen, vin ban m zen. E sista sa k ap fèt? Sa va nou sè m, sa k vle menm? M la m poze wi madanm. Humm sa k genyen menm, ki mirak ou pase wè m la? Bon m gen m di w m gen zen pou ou. Enben sa k genyen mwen m ap tann zen an poko janm ka ban m ti tèt zen an toujou. Awè m al nan pak la m wè yon ti gason humm. Pa di m premye fwa w te wè l? Non, bon m t ap pale sou Instagram avè l li pa t janm reponn mwen but m. Sa w di m la ban m wè foto l non, ou pa gen foto avè l? Of course! M konnen w p ap rate sa. Oh oh! Ti nèg sa pitit. Wi. Hey aprè m kwaze ti nèg sa l rele m ah pitit m pap baw manti. M pa renmen sa. M blaze l. Oh oh apa manzè ap joure fiti nèg mwen an. Sa w di m la madanm, sa vle di w pral nan kont avè m pou yon gason? Ou sanlè gate sanm la. What? Zanmi nou ap gate pou yon gason? M pa konprann. Ha. Oh oh pitit, ou pa sipoze gate zanmi pou yon nèg non pitit. Sa k te gentan gen la a? Se pa sa non pitit, men fò w pa oblije ap pale mal de fiti mennaj mwen konsa. Madanm, se pa blaze m ap blaze mennaj ou a non, but antouka, m wè l vrèman lèd. Kòman w di futur? Ou oblije di mennaj ou sè m. M pa avè w non. Enben oke madam, m gen yon bagay pou m al regle aprè. Enben oke, m pa mete w deyò non madanm. Non, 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 pa twò pale konsa. Mesye wap pale moun nan pou byen li pa kwè antouka m pap frekan anbal ankò non paske m palel li pa tande m nèg sa yon pakèt bann nèg kap ede fimen bòs bagay sa yo se yo l wè humm se byen pou li la wèl. Yo, bagay Ronaldinho men, misye gentan banm kòb pam nan li pa baw paw la baz. Sa w di m la men? Ah tonnè kraze m wè m pral fucking tire misye lakay li a baz. Wap gen rezon. M pap fin pale ansanm avè w non papa. Yo on trèt ou ye men. Nou fè bagay la ansanm, nou fè tout bagay ansanm men. Yo, wè. Pa mwen non men, ou konnen m pa janm blo men. Ou pa bezwen pale non men. M konn wè misye nan blòk la la men. Yo, m ale papa, m pral tcheke misye. Yo, wap banm bri sak fèt. Yo, m pa bezwen respè nan men w non papa. Yo, ou konn li labib men? Yeah, m konn li labib wi baz men sak pase menm poukisa oh. Action. Fè kòmsi w t ap pale. Action. Bro, just do it. Just fon, fon. Ann ale. Just fè li. Ou bezwen ale lakay ou. Yeah. Ou bezwen ale lakay ou. Mete w serye w fè yon bagay. Ale, try li, try li pou wè. Ann ale. Ann ale, baby. Ann ale, ann ale, ann ale. So I just started in conversation and be like, can you help me though? Ann ale. Just start it. Sa pou fè avan se pi easy, men fè ti bout pa ti bout. Oh, l ap just, ann ale cheri, ann ale. Just pa ri di baby, pa ri. It's y'all making me laugh. Why? Kisa ki, kisa yo di ki mete w laugh la baby? That's how I am. I don't know. I just like to laugh. So. Bro, you remember the first time we was talking? Ou te di yo w ap serye, so you better serye, dog. We're